Timoun 2000, timoun 2000, timoun 2000, yon jenerasyon ki deja kondane. Paske nan dènye tan sa yo, tout sa ki ap pase ki mal nan sosyete a, nou toujou tande ke y ap pwononse timoun 2000 ladan l. Èske se yon jenerasyon ki kondane, osinon se sosyete a ki ap chèche yon jenerasyon pou koupabilize de tout sa ki ap pase mal ann Ayiti? Mwen se Widerly e byenveni a Goudou Goudou Podcast, se yon podcast trè enteresan kote nou pale de tout sa ki ap fè bri nan tèt nou e nan tèt ou men nou pa deside esprese yo. E jodi a nou pral pale de jenerasyon 2000 lan. Èske se li k kreye tèt li ou èske se sosyete a ki kreye l? Ann Ayiti, yo divize jenerasyon yo an de, ki se jenerasyon 99 la e jenerasyon 2000 lan. Men èske w te konnen gen plis jenerasyon ki egziste nan tout lòt peyi e mondyalman, men Ayisyen li menm li fokis sou jenerasyon 2000 lan pou akize l de tout sa ki ap pase ki mal nan peyi a. Premyèman, mwen pral dekri jenerasyon yo pou nou, pou nou ka wè tout jenerasyon ki egziste. Nou gen jenerasyon baby boomer ki pran nesans ant 1946 e 1964. Jenerasyon sa a li menm li te egziste anvan ke yo te menm panse kreye teknoloji a. Apre sa nou gen jenerasyon X, nesans li se ant 1965 e 1979. Jenerasyon Y, nesans ant 1980 e 1994. Jenerasyon Z, ki se ladan jenerasyon 2000 lan li menm li enkli, nesans yo se ant 1995 e 2009. Jenerasyon Alfa, ki se nesans, tout nesans ki fèt apre 2010 yo. Jodi a n ap mete plis aksan sou jenerasyon 2000 lan ke yo souvan kategorize tankou yon jenerasyon initil, devègonde, ki pa itil anyen, ke yo asosye avèk tout sa ki mal nan sosyete a. Se tankou se jenerasyon sa ki vin gate sosyete a, yon sosyete ki te pafè e an pèfèt ekilib avan. Jenerasyon 2000 lan pou Ayisyen se jenerasyon ki fèt 2000 e aprè tout ane sa yo, se yon jenerasyon ke yo kategorize kòm timoun 2000, pi devan n ap wè ke yo pa timoun ankò egzakteman. E se yon jenerasyon ke Ayisyen deside kategorize tankou yon jenerasyon devègonde, tout sa ki pa bon se yo ki fè l, tout sa ki mal nan sosyete a, se jenerasyon sa k vini avè l, paske selon yon gwoup moun ann Ayiti pa te gen anyen ki mal ki te ap pase jiskaske jenerasyon sa li menm li vin arive. Premye bagay ke m wè ke Ayisyen fè anpil se yo enfantalize jenerasyon 2000 lan, ke yo kategorize kòm timoun 2000, pandan ke si w ap kalkile yon timoun ki fèt 2000 jiska 2025, li pa timoun ankò, pa vre? Si ou pa konnen kisa enfantalizasyon an vle di, enfantalizasyon an ke yo fè ansanm avèk timoun 2000 lan, se yon kote ke yon adilt ki pi gran ke yon lòt adilt ap trete l tankou timoun. E yo konnen sa kòm yon tip de abi ki souzestime otonomi e kapasite yon moun. Tankou lè yo wè yon timoun 2000 deside fè yon bagay ki bon, yo toujou ap di, oh, premye timoun 2000 wi ki deside pran lavi l oserye, premye timoun 2000 ki ap fè tèl bagay, ou sove jenerasyon w lan. Se tankou pou kèlke grenn moun ki ap fè sa ki mal, tout jenerasyon an peye. Sa vle di depi ou menm se yon timoun 2000 ou deside fè sa ki bon, yo kategorize yo nan yon lòt nivo, yo menm di ke ou pa sanble yon timoun ki fèt nan 2000, ou plis sanble yon timoun ki fèt nan jenerasyon 99 la. Pandansetan, gen dè milye e dè milye de jèn ki fèt 2000 ki ap fè anpil efò, senpleman ke efò yo a, li pa parèt paske nou konnen sosyete nou an li plis valorize tout sa ki mal, tout sa ki ap fè bri, tout sa ki devègonde pou yo ka mete chay la sou do jenerasyon 2000 lan. E lè kèk grenn moun 2000 deside fè yon bagay ki mal e li esploze, patikilyèman sou medya e sou entènèt la, sa vin sèvi pou ranfòse ide ke yo gen sou jenerasyon 2000 lan kòm yon jenerasyon initil e devègonde. Se tankou yo vle fè w konnen ke yon timoun 2000 pa otonòm e pa ase kapab pou li fè yon bagay pou kò l, pou li fè yon bagay ki bon, pou li kontinye etid li, pou li fè yon biznis, paske sa rezève sèlman pou jenerasyon 99 la, paske se sèl yo menm ki konnen sa ki bon, paske swadizan yo menm yo te fèt anvan teknoloji. E sa li menm li vin tèmine pa afekte. jenerasyon 2000 lan kòm endividi e kòm sosyete. Paske yo trete nou e wè nou kòm des êtres enferyè ki pa ka akonpli anyen pou tèt nou san nou pa akonpanye de yon jenerasyon ou de yon adilt ki pi gran pase nou. Tout tan y ap trete nou kòm moun ki pa otonòm, kòm moun ki pa sèvi anyen, ki pa ka fè anyen, sa vin mete plis aksan sou jenerasyon sa e fè yo santi ke y ap goumen, men yo p ap janm jwenn rekonpans yo paske depi anlè yo gentan ap peze yo, yo pa janm valorize okenn efò ke yo fè. E nan lòt bò, sa montre ke jenerasyon 1990 e jiskanba yo, se yon jenerasyon ki trè narsisis, ki pa vle okenn lòt jenerasyon avanse. Se tankou yo pa vle jenerasyon 2000 lan li menm li avanse e pou li pran matirite l, pou li pran otonomi l, pou l pa depase jenerasyon 90 la. E nou ka wè l nan tout kouch sosyete a, menm nan politik, ke moun toujou ap fè kòmantè sou sa. E nou konnen Ayisyen deja, yo toujou ap chèche yon gwoup estèn a yo menm pou yo kilpabilize de tout sa ki pa bon nan peyi a, de tout sa ki ap pase mal nan peyi a pandan ke nou konnen l te byen kòmanse avan. E jenerasyon 2000 lan li menm, se yon jenerasyon ki fenk parèt e ki vin pa ka defann tèt li, paske moun ki plis soti, moun ki plis remakab nan sosyete a, se moun ki ap fè sa ki mal yo, e malerezman yo soti nan jenerasyon 2000 lan. Sa vin fè ke menm moun ki nan jenerasyon 2000 lan, nou santi nou wont, nou santi nou an jan, paske se moun ki fè plis sa ki pa bon nan jenerasyon nou an, se li yo mete plis aksan sou li, e se li menm ke sosyete a li menm li monte wo. Tout jèn, gen anpil jèn ke m konnen ki fèt nan jenerasyon 2000 lan ki ap fè anpil sa ki bon. Men se tout sa ki ap fè sa ki mal yo, se yo menm w ap wè yo parèt, ki parèt nan premye paj. Se yo menm tout moun konnen. Se yo menm tout moun remake. Kounye a, si jenerasyon 2000 lan li menm li pa timoun ankò, poukisa yo toujou ap rele yo timoun 2000? Premyèman, anvan nou pase a etap sa a, nou pral defini kisa ki yon adilt, kisa ki yon timoun, e kisa ki yon jèn adolesan tou, pou nou ka fè diferans lan. Selon Google AI a, yon adilt se yon moun ki rive nan tout matirite l ak kwasans li. Nan kontèks legal la, li se yon moun ki rive nan laj majorite e ki konsidere kòm responsab, otosoufizan e endepandan. Yo ka detèmine adilt la ansanm avèk tèminoloji sa yo. Fizyoloji, sa refere a kapasite moun nan gen pou l repwodui l ak devlòpman konplè ògàn li yo. Sikolojik, sa refere l a kapasite pou moun nan fè rezònman e pou l panse. Legalman, yo refere l a laj majorite ak kapasite pou responsab. Sosyal, yo refere w a kapasite pou endepandan e otosoufizan. E yon timoun se tout lekontrè, yon timoun se yon moun ki poko rive nan pibète l, kidonk se yon moun ki nan anfans li e ki gen sèlman kèk ane depi l ap viv. Mwen kwè ke majorite jenerasyon 2000 lan pa konsidere l kòm yon timoun ankò, paske yo p ap idantifye yo ansanm avèk yon timoun. Yo gentan pase etap adolesans yo jiskaske yo rive nan laj adilt yo. E yon lòt bagay ki vin viralize fenomèn timoun 2000 lan, nou ka di se entènèt, paske pou jenerasyon 90 la, te gen anpil bagay ki te pase, men ki pa te janm ekspoze a entènèt. Sa vin fè ke yo konsidere yo kòm yon jenerasyon pi sen, yon jenerasyon pi pur, yon jenerasyon ki gen plis pidè. Men, chita ansanm avèk yon moun 90, fè l rakonte w kisa k te konn ap pase lekòl li, granmoun yo toujou gen yon istwa. W ap wè ke pa gen okenn diferans ki trè remakab apa de teknoloji ansanm avèk jenerasyon 90 la. E sa toujou pase. Pou mande yon jenerasyon 80, kijan jenerasyon 90 la, l ap di w se pi move jenerasyon ki te egziste. 90 la menm, li di menm bagay pou 2000 la. Se jis yon fenomèn ki demontre ke tout jenerasyon pase yo panse ke se jenerasyon pa yo ki te pi bon, ke nan tan yo te touj pa te konn gen bagay sa yo ki ap pase. E poutan moun nan ap pale de pwòp verite l. Kounye a, diferans ki gen se entènèt ki fè ke y ap kilpabilize depi yon bagay pase pou kounye a, li pase anndan kay moun nan rale telefòn li, li filme l, epi yo gentan mete, yo kategorize l, ke se jenerasyon 2000 ki fè l, pou yo ka ranfòse naratif ke yo gen sou jenerasyon 2000 lan. Yon lòt fenomèn sou menm sa ke n ap di a, se ke sosyete a li menm li toujou panse ke tout sa ki te pase avan te toujou pi bon. Tout, bagay ki te egziste avan te pi bon, tout moun te pi bon, sosyete a te pi bon an jeneral, ki ka gen kèk verite ladan l tou. E sitou nan avèk sitiyasyon ann Ayiti a, kote tout bagay vin pi chè, gen anpil chanjman sosyal ki fèt, demografik. Ayiti a li, sa gen yon pa de verite ladan ke avan te gen anpil bagay ki te pi bon nan kontèks sosyal, ekonomik, nan sans sa yo. Men sa pa vle di ke tout moun ki te fèt nan ane 90, 80, 70, tout moun sa yo se te bon moun. Te gen anpil move moun nan ladan yo, e yo toujou egziste. E mwen menm, gen grann mwen, gen manman m ki konn ap rakonte m istwa de sa ki te konn pase nan ane 90, grann mwen nan ane 80. Moun yo pa te pi bon moun pase sa jan yo vle fè nou kwè a. Ou menm si ou fèt nan jenerasyon 2000, ou 98, 99, prèske rive nan 2000, 2010, paske yon bagay ke nou pa reyalize, se ke pa gen timoun 2000 prèske ankò. Timoun 2000 gentan gen 25 an, timoun 2010 gentan gen 15 an. Sa vle di, fòk nou kòmanse kite bagay timoun 2000 sa pou nou bay jenerasyon sa espas li. Pa reyalize ke se jenerasyon sa ki pral konstwi sosyete a demen, paske chak fwa yon jenerasyon vini, li ranplase lòt la. Malgre gen yon gwoup moun nan jenerasyon, menm 40, 60, 70, 80 yo ki p ap janm aksepte sa jiskaske yo mouri, ke gen yon lòt jenerasyon ki ta dwe ranplase yo. E nou wè sa souvan nan gwo pòs ki egziste ann Ayiti yo, kote ke ou p ap janm wè yon jèn ki gen mwens de 40 an ou mwens de 30 an patisipe nan yo. Ki moral ki gen nan tout istwa sa? Moral la se ke tout tan ki te pase pa te pi bon jan yo te vle fè nou konnen an, e tout moun ki fèt nan jenerasyon 2000 lan pa move moun jan yo vle fè nou panse a, e ke gen anpil move moun ki egziste nan jenerasyon 90, 80, 70 yo. Sa vle di si ou menm se yon timoun 2000, yon moun ki fèt nan jenerasyon 2000 lan, ou pa bezwen santi w twò koupab. Se jis yon etap ki ap pase. Nou menm tou nou pral di ki jenerasyon 2020, 2025, 2030 yo se jenerasyon ki pi mal la. Paske se konsa sosyete a li menm li konstwi depi nan ansyen tan. Tout sa ki vini aprè toujou pi mal, tout sa ki te la avan toujou pi bon. Alò fè tèt ou konfyans, si w ap travay nan yon bagay, ou se jenerasyon 2000, kontinye travay, paske demen, jenerasyon 80, jenerasyon 90, yo p ap la ankò, menm jan an, gen yon lè k ap rive dènye jenerasyon k ap rete, ki pi ansyen, se jenerasyon 2000 lan. Ou menm pa dekouraje, kontinye travay pou rèv ou, kontinye fokis, pa kite de twa grenn moun ki ap fè sa ki mal nan jenerasyon an, malgre nou konnen ke sosyete a nou an li plis pale e li sanble plis valorize moun k ap fè sa ki mal, paske se de moun sa yo plis pale, men sa pa vle di ke pa gen yon gwoup moun ki la, ki ap valorize nou, ki ap ankouraje nou, ki ap sipòte nou. Kontinye fè sa ke nou gen pou nou fè, paske yon jou, jou pa nou ap rive, kote ke menm bagay timoun 2000 sa la pral yon lè, y ap bliye si n, y ap bliye jenerasyon, koze jenerasyon 2000 sa, e se timoun 2030, 2025, 2040 ke y ap pral pale mal. Kontinye fokis, an nou travay sou rèv nou. Mèsi paske w te gade videyo sa jiska lafen. Goudou Goudou Podcast, epizòd nimewo 4. Nou wè m ap pale trè ba, se paske mwen gen yon grip nan gòj mwen. Mèsi paske w te gade videyo a. Pataje l avèk yon timoun 2000. Ekri nan kòmantè la pou mwen ki timoun 2000 ke w konnen ki ap fè yon enpak pozitif nan sosyete a. Paske m panse nou ta dwe fè networking sa pou nou wè ke se pa sèl moun ki ap fè sa ki mal ki egziste nan jenerasyon 2000 lan. Mèsi paske w te gade videyo sa jiska lafen. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!